Ou resi rantre, manman? Papi. Oh, sa k pase a pa figi w mare? Yon mesye deyò ki peze dèyè m. Peze dèyè w? Wi. Èske w serye? Piga w vin ban m manti la non, al fè m fè aksyon pou bon tan. Li fè m konsa epi l peze dèyè m. E vre wi cheri. Men èske w panse m ap jwenn li deyò a? Li deyò a wi. Gade grimas mesye, kot manchèt la? Men, men. Cheri, ann ale, ann ale. Make figi l wi. Wi papa. Gade grimas mesye. Bay vagabon jere bouda madanm mwen mwen. Mwen menm ki nan grimas sa, mwen menm. M pa janm nan kokobrèt a okenn egare bò isi a non mwen menm. M pa janm nan tete sa nèg non. Yo, fè sa w di m nan vre menn. Jazzy, m pran pèz la man, bagay nòmal monchè. Kareman, m pa nan kwè dèk non menm. Oh oh, tande misye man. Kòman w te wè l menm? Baz, m pa bezwen ba w manti man, gen afè papa. Check man. Jan m te wè bouda sa kanpe la baz. Jan m te wè tèt bouda sa kanpe la frè. Gason m nenpòt 3 nèg ka chita sou tèt dèyè a wi frè. Gen kran papa. Pa janm nan kokobrèt a okenn egare bò isi a la mwen. M pa konn manje nan bò li nan zòn nan la. Cheri men ni. Ou gon pwoblèm demwazèl? Sa k pase? Men se sa peze dèyè m nan cheri men cheri. Mafya. Kisa? Cheri. Sa m tande la menn? Mwen menm baz oh kisa? Kisa? M ap jere sa cheri, m ap jere sa. Mwen menm baz. Pèmèt ou kalm madanm m ap pase nan zòn m ap peze bouda nèg la. Yo frè e pa mwen non frè. Mwen menm baz oh. Ou frekan menn. Pèmèt mèt la. M ap jere sa cheri, mèt poze m ap jere sa cheri. Yo m pa janm nan sa nèg non frè. Antrav ou ye baz. Ou te vre madanm mwen. Cheri mèt kite m, m ap jere sa m di w. M ap jere sa. Pou sa misye fè tout bouch sa nan blòk la la. Nou ap pale la baz. Ou poko janm konn sa k pral rive la la. M ap jere sa cheri, m ap jere sa. Yo, ou an anpil wi men. Mwen menm ki nan nivo sa. Oh baz, w ap fè sa w ap fè la depi m konnen m pa fè w bagay ou pa fè mwen. Yo mafya m pa janm nan griyen dan. Cheri. Kite m jere sa, m di w m ap jere sa. M ap jere sa. Misye frekan anpil, misye pèmèt anpil. Lage m. Misye ap peye m sa l fè a. W ap peye m sa w fè a. Men non mafya, ou anraje menn. W ap peye m sa w fè a chè baz. W ap peye m sa w fè a chè baz. Ou poko janm konn sa k pral rive la la menn. Yo wè m la pa konnen m frè. Pa janm nan sa kokorat. Donk fò m fè misye kite frekan. Misye sou moun mèt la. Madanm m ap pase nan zòn sa peze bouda madanm. Yo, m depanse anpil pou bouda madanm mwen gwosè sa mèt la. M depanse anpil pou bouda madanm mwen gwosè sa. Hein? Sa piti sa gen avè w frè. M wè l la, l ap mete ban m presyon. E m pa menm fè misye anyen menm. Fè misye pale non. M ap fè yon ti netwayaj mesye nan baz la la. E netwaye m te vin netwaye cheri. M ap netwaye.